règ mizè anvan nou jwenn li. Jou nou kenbe pastè sa, n ap kraze tout tèt li ak katouch. Ou di sèl kraze, n ap bat li mete sou li. Wè n ap fin tchwe l epi n ap kòche misye yon fwa. Sa se rans. Ann ale. Pwochèn fwa n ap tounen nan mouda misye. Ou mache dèyè misye, ou mache. Yon ti enfòmasyon n ap mande w. Ou pa rekonèt yon pastè yo rele Lòm Saj? Lòm Saj, Lòm Saj. Misye apèn pase la wi menm. Li te nan sèvis pi ba la. Misye fèk pase la? Wi, misye apèn pase la. Pase m poste la. Chet, nou kontra misye nan wout la epi nou pa wè l non. M poste la lontan, misye pase la. Se li menm menm. Ki rad ki te sou li? Èske se te yon chemiz? Alwa se. On pastè yo rele Lòm Saj. Nou t ap mande si w pa rekonèt li, men yo di li wo epi se yon gwo nèg, li met yon chemiz. Nou pa konnen si. Lòm Saj. Wi. Bon, aprè misye fin ale a, m pa t fè. M pa t. Men yon gwo nèg li ye. Wi, misye yon gwo nèg ba, ou konprann? Oh shit! Merde! Sa k pase? Nou kontra misye devan la, misye ale, nou pa si se li menm non. Kòman n ap rive pran misye la menm? Ann ale, mèsi pou enfòmasyon an. N ap tcheke w non. Non. Ou pa pran pwoblèm. Ann ale. Waw, medam yo konnen, medam yo konnen pou pastè a menm. Medam yo. Alo. Alo. Wi, bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Kòman w ye? Mwen anfòm cheri, mwen. Ou vrèman manke m wi. Ou konnen mwen jis te bezwen vin lakay ou, mwen pa t ka jwenn ou. Ou disponib jodi a? Anben oke, m ap voye adrès la pou ou pa WhatsApp. Oke, w ap voye adrès la pou mwen, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Oke, dakò. N ap rankontre, ki kote n ap rankontre? Anben oke, m ap vin jwenn ansanm avèk ou deyò lari a. Dakò. Bye. Waw, m ap fin wè m jodi a. Eh, non, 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 non. Oh, sa k pase? Non, m p ap pran sa nan men w. Ou gen kè w vin anbrase m vre? Oh, kòman sa? Non, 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 pa fè m sa. Non. Oh, poukisa tout bòt sa yo? Ban m 5 mèt. Kòman sa? Non, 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 cheri, m p ap pran sa nan men w, cheri. Non, dabò w ap mande m sa k pase ki fè nou pa t janm kwaze? Non, oh, ou pa chèche sa w fè m? Ah, cheri, se pa t fòt mwen, bbe, e pa t fòt mwen, paske m ap chèche nimewo w, m pa janm ka twouve w, paske m rete Ayiti. E sa k fè ou pa t janm Non, cheri, non, cheri. M p ap pran sa nan men w, menm, menm, menm. Kòman sa? Non, non, non. Ou blofe m. Kòman blofe? Ou blofe m. Kòman sa? Non, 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 m p ap pran sa, non, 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 non. Ou mèt fè yon lòt chwa, m ap fè yon lòt chwa, cheri. Kòman sa? Non, cheri. Ay, non. Fòk nou dyaloge pou konnen sa k pase a dabò. Non, cheri, aktyèlman, m gen mennaj prefere m kounye a. Kòman sa? Ki mennaj prefere sa? M gen mennaj mwen, ou gen pou wè l. Pi devan w ap wè l, cheri. Kòman sa? W ap wè l. Sa w ap di a tout se lejann. Non, ou gen pou wè l, cheri. Non. Non, m p ap pran sa. N ap pale dabò, w ap mande sa m te gen, sa k pou di w e pa t malad m te malad. M te malad, sa k pou di w se pa yon moun mwen te gen ki mouri oubyen kèlkonk yon fanmi pwòch mwen ki te gen yon pwoblèm, m pa t ka rete, m te al okipe. Bon, cheri, mwen te kwè menm si w te gen yon moun ki te mouri, menm si w te gen yon pwoblèm ki ijans, ou gen nimewo, ou ta sipoze rele m. Ou pa janm rele m. Mwen m ba w apèl, telefòn ou sone, ou pa janm pran l. Non, non, non. Poukisa w pran m? Ou pran m pou yon mawozo? Mwen menm Ti Kenny, mwen pa ka yon mawozo, cheri. Antouka, m pa kab ansanm avè w non, mennaj mwen ap tann mwen, mwen jis, w ap fouti lèse m epi m bay rankout a mennaj mwen, cheri. Ooh, mesye oh. Wè nan lavi sa, gen de yon kalte jan de zanmi ou pa sipoze fè yo non. Gade m fin pran pa a medam yo, medam yo mennen m al kidnape moun, men kounye a medam yo ap ban m kochon pou yo touye m. M santi lespri m boulvèse, m pa wè sa m ta fè la. Ebyen, m gen la p oblije kite zòn nan. M pral oblije al wè fanmi m yo Ayiti wi, paske medam yo ap ban m presyon, m pa wè sa pou m fè. M vle asèpte Jezi e m anvi pati. M pral chèche wè Sasou, m esplike l bagay sa epi m kite isi. M pral fè de twa jou Ayiti, lè m tounen, m ap konvèti. M p ap fè zanmi sa yo ankò non, zanmi sa yo p ap bon pou mwen, y ap mennen m nan move chemen. Si m asèpte Jezi, l ap pi bon pou mwen toujou. Ah non Dickens, se pa konsa pou panse. W ap di yo rele m, telefòn mwen sone m pa pran l. Sa k pou di w se pa t yon pwoblèm te genyen, sa ka rive m pa twò byen. W ap vin pale de mennaj, sesi sela. Bon, kòm fanm ap ba w pawòl, men mwen menm, se mwen ki te avwe w santiman m pou ou. Imajine w cheri, ou se yon moun m te renmen avan ke lòt ti dam nan mwen te renmen. Men ou pa t janm pran sa o serye. Men se mwen ki te avwe w. M konsyan ou te ansanm avè m, men ou pa t pran sa o serye. Ou panse se blofe m t ap blofe. Non, m pa t janm panse sa. Se yon pwoblèm mwen te gen ki fè nou pa t rankontre. Si m te gen yon pwoblèm ansanm avè w, ebyen m pa t ap janm kanpe pale ansanm avè w konsa. Se ke w toujou nan lespri m, si ke m ap pale avè w konsa. Epi mwen m pa nan lespri w ankò, cheri. Sa k fè sa? M deja gen yon lòt mennaj. Manman. Wi. Mwen m di w sa deja. M deja pale, men e mwen k pou deside. Kòm m wè w kenbe m nan pale, lè a kòmanse avanse sou mwen, mennaj mwen ap tann mwen. N a yon lòt lè ankò. Kote w prale? Waw cheri, ou entwodui. Men nou poko pale pou konn sa m te genyen. Nou pa gen lapawòl ankò cheri. Sa k fè sa? Non, non, nou pa gen lapawòl ankò. Sasou wi. Ou konsyan, m konnen Sasou wi. Sasou. Ou vle m apwouve w mennaj mwen? Non, m pa bezwen. M pa bezwen wè. Eben. Se kòm ou di si ou bezwen wè, si m bezwen wè mennaj ou, ebyen men mennaj ou. Kote? Men li. Dakò cheri. Sa w gen la? Waw. Sa w gen la? Jodi a randevou sa se avè m l ap. Ban m di w cheri, kisa w vle m fè pou ou? Chita pale. Non, lapawòl nou koupe kounya cheri. Sa k fè sa? Mwen gen yon lòt moun pou m ba l tan m kounya. Men konbyen tan ou te gentan fè w pa t wè m ki fè w gentan gen yon lòt fanm nan? Tout tan m te gen ansanm avè w, lè m te chita nan ba minifli a, se tout tan sa yo m t ap pase a epi m te gen yon lòt moun ki t ap reyalize w. Men cheri ou ka padone m Dickens. Ou ka padone m. Sa p ap repwodui ankò. Ou ka padone m. Sa p ap fèt ankò. Pa gen pwoblèm cheri, dakò. Dakò. Cheri, ban m di w yon bagay. Sista, apa de sa, demen si Dye vle, sa w gen pou fè, m te kapab voye w kote papa m nan, pou te rive lakay la pou te mande pou mwen pou wè kisa yo t ap di w. Bon, m p ap gen pwoblèm rann ou sèvis la non, paske demen si Dye vle m p ap fè anyen. Bò zòn, ban mwen, bò zòn dezè oubyen twazè konsa w ka ale paske lè sa mesye kè pa sot travay. A ben ok, wa jis ban m adrès la epi mwen menm m prale kote nou. Ok sista, mèsi. Oh, moun sa pa Jessica? Se mwen wi. Oh, kòman w ye pitit? M byen e ou menm? Mwen anfòm. Sa w gon bèl konsa cheri? Ou konnen lavi a. Kòman manmi ye? Li trè byen wi. Oh, e sè w yo, kòman yo ye? Tout moun anfòm. Sa fè lontan wi cheri. Sa w regle menm? Ah ou konnen m pa t la, m pa t isit. Kibò w te ye menm cheri? Mwen te Miami, epi papa m te vin mouri, papa m te voye chache m, kounye a li vin mouri, epi m vin jwenn manmi m. Oh kisa? Gen rezon m pa janm wè w la. Wi pitit. E manmi an kòman li ye menm? L ap fè demwazèl? Ah li la, ou konnen li menm depi byen lontan li renmen kale demwazèl li. Tèt chaje. M vrèman kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou. Ou vin bèl. Ou menm tou. Vin pi bèl timoun depi lontan ou bèl. Mèsi. Ok cheri. N a wè yon lòt fwa. Dakò boo. Men vwazen sa w genyen? W ap viv toujou? Men poukisa? Non, bagay sa tèrib. Men m pa konprann. M ta renmen w esplike m yon ti bagay. Non, bagay sa tèrib. W ap viv toujou? Gade frè m. Vwazen! Ay, ay, ay. Bon, sa k ap pase la? Waw. Bondye, fè m konprann sa k ap pase la. Pase, se yon bagay m pa ka konprann. Mwen kontan men vwazen ankò. Toutan m konnen se vwazen, m pa janm gen pwoblèm ansanm avèk misye konsa. Bondye konn tout bagay. Pase mwen, m pa ka aji, Bondye aji pou mwen. Paske se sèl Bondye ki konn kòman pou bagay sa. An! Kòmsi misye ap viv toujou? Fè m chache wè mètdam yo paske genlè mètdam yo pa fè travay la. Mesye, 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 tèlman m sezi, m kwaze ak misye jodi a la, mwen konnen misye fin mouri, misye fin pouri. Gade mètdam yo pa fè travay yo mesye. Ah non. Fè m ta jwenn ak mètdam yo pou m konnen kòb mwen an m ba yo a, pou m konnen poukisa m bay kòb sa. Pase mètdam yo pa fè travay yo. Gade istwa mesye. Chet mesye. Gade istwa medam yo mesye, m ba medam yo fon travay konsa mesye, m peye medam yo kòb mwen 10,000 dola vèt mwen mesye epi medam pa fè travay yo. Non, m ap chache jwenn ak medam yo pou m konnen poukisa medam yo pa fè travay yo. Dakò? M gen fanm tout kote, m gen fanm ri Petyon. Bondye beni w ti demwazèl. Bonswa. Trè byen, e kòman w ye? Mwen byen, e pou ou? Trè byen, gras a Dye. Ou nan ou sou wout la la? Wi, m ap fè yon mache. Oh, trè byen, kontan sa. Men èske w gen Jezi nan lavi w deja, ti pitit? Non, m poko genyen l non. Yon bèl timoun. Atan, m ta vle w gen levanjil ou ye? Jezi. Wi. Se ou menm ki pastè Lòm Saj la? Wi, non pa m se pastè Lòm Saj. Ou bliye m? M pa rekonèt ou. Ou pa sonje dènyèman m te kontre avè w sou yon moto la, mwen avèk yon ti dam nwa ki t ap mande m te rankontre ansanm avèk nou devan la nan kafou an devan. Se pou ou nou t ap mande menm, se ou menm nou bezwen wi. Se mwen nou bezwen? Wi. Men se kisa nou vle fè? Se yon travay yo voye m fè. Ah bon, m t ap byen kontan paske m ta vle w pran Jezi. Si w vle, si w fè travay sa a, Gade, pe la. l ap trè enpòtan. Bagay sa w ap pale m la pa enterese m. Kisa li Ou wè si pa t gen yon moto la oubyen si pa t gen moun pi anba la, m te rale zam mwen m te tire w kote w ye a wi. Demwazèl, m ap di w yon bèl bagay. Si w konnen w ka tire Jezi, konnen w ap tire. W ap pran presyon. Si w pa ka tire Jezi. Si manman baz la te la, li te tire w yon fwa, ou konn sa? Non. Si l ka tire Jezi, oke. Men si l pa ka tire Jezi. Ou gen chans tande. Mwen menm non. Pwochèn fwa, ou konn sa m ap fè w?